E travay nou, se pou nou tante rekipere, pou nou wè si Brezil kapab, tout bagay kapab pase byen. E pou nou kapab fè sosyete a patisipe nan desizyon ke nou gen pou nou pran yo. Nou dwe tounen avèk konferans nasyonal yo. Nan peryòd gouvènman m nan, nou genyen anpil konferans. Nou pral fè konferans nasyonal yo pou ke pèp lan kapab deside ki politik piblik ki kòrèk pou gouvènman mete. Se pa mwen menm. Se pa mwen menm ki pral di ki politik piblik ke pèp lan bezwen. Men se jèn yo. Ann fè konferans avèk moun ki sibi defisyans yo. Pou yo di ki politik piblik ke yo bezwen. Medam yo. E nou pa dwe genyen pè pou nou tande sa ke nou pa renmen. E lè nou deside, lè nou dispoze pou nou dirije peyi an, nou dwe atann nou avèk bagay ki pa bon, ki kapab rive. Ou dwe gen imilite, e si ou te fè yon erè, pou dwe korije l. Peyi an bezwen rekipere l. Sa se mo an. Peyi an bezwen rekipere l. E mwen vrèman kontan paske gen yon gran pati nan pèp lan ki ban mwen responsabilite pou m rekipere peyi sa. Mwen vle pwouve yon lòt fwa ankò ke li posib pou nou fini avèk grangou. Mwen vle montre nou ke li posib pou nou ogmante salè minimòm nan. Pou nou kapab montre ke plis timoun ale lekòl. Plis jèn ale nan inivèsite. Ale nan lekòl teknik yo. Nou pral rekipere kilti yo. Nou pral mete yon sant kiltirèl nan chak kapital. Nou pral fè peyi sa briye o pwendvi kiltirèl. Nou pral mete yon teyat minisipal nan chak vil. E muitas vezes ela é executada e muitas vezes a sociedade branca não. Anpil fwa sosyete blanch lan pa konn sa. E sa ke nou pral gen pou nou fè. Yon peyi ki diferan, yon peyi plis imen, yon peyi ki gen plis konpreyansyon e ki vrèman pran swen kesyon sosyal yo. Se konsa nou pral gen pou nou dirije peyi sa. Mwen vle tou pwofite pandan laprès brezilyèn yo prezan pou m fè yon diskou ke m te fè nan kanpay mwen. Nou pa dwe gen responsablite fiskal san ke nou pa prete atansyon avèk responsablite sosyal yo. Kisa ki plafon depans peyi an? Kisa sa ye? Si plafon depans lan, nou pa pral peye yon kantite juros san ke nou pa jere kesyon politik sosyal yo. Lè nou mete yon bagay ke yo rele plafon depans, tout sa ke nou fè, se retire lajan nan sante, retire lajan nan edikasyon, retire lajan nan kilti. Nou vle demonte tout sa ki gen rapò avèk sosyal, pandan ke nou pa janm touche yon santim nan sistèm bankè la. Jodi a, lè nou pale de periferi brezilyèn, gen anpil moun ki panse sèlman nan polis. Pwoblèm vyolans yo, se pa sèlman polis. Men se pa absans polis yo ki kreye pwoblèm nan periferi yo, nan katye popilè yo, men se absans Leta. Leta sipoze parèt avèk edikasyon, sante, kreye pwogram pou jèn sa yo. Leta disparèt lè ke pwogram yo, yo pa vin avèk yo, yo disparèt. Mwen pa kapab pale. E mwen panse ke nan yon rankont konsa, ke ONU, dirijan peyi yo ta dwe pale avèk sosyete sivil la. Chaken nan nou, nou gen yon konpwomisyon avèk sosyete sivil la. Paske nou pa kapab kontinye ap repete menm istwa yo. Nou dwe chanje gouvènans mondyal la. E m pral di yon bagay nan chak jou sen yo. ONU bezwen chanje. ONU pa dwe kontribiye avèk sèlman peyi ki genyen Dezyèm Gè Mondyal yo. Se pa yo menm sèlman ki dwe nan tèt li. Si nou pa gen yon ONU fò, nou p ap kapab rezoud pwoblèm klimatik nan mond lan. Paske m pral eseye reyini, nou pral eseye reyini avèk lè peyi amazonik yo. E Brezil dwe pran inisyativ yo. Mwen vle tèmine pou m di nou mèsi anpil pou efò ke nou fè jiska prezan. E mèsi anpil pou tout sa ke nou pral gen pou n fè tou. Se pa yon travay ki sèlman pou yon gouvènman, men pou yon sosyete. E mwen vle ke nou konnen ke retou nou, li gen siyifikasyon l, rekonstwi peyi sa, e pèmèt ke sosyete sa kapab tounen a patisipe nan politik ke nou gen pou nou pran kòm politik piblik. E anpil, anpil, anpil. Gen moun ki ap milite konnen ke sa m ap di la. Se pral yon travay imans. E mwen vle ke nou kapab patisipe nan ede pou nou rekonstwi peyi sa. E m kontan pou m te genyen nou la. An nou tounen avèk Brezil. E an nou tounen ke nou pa dwe pèdi tan. Nou pral pran pòs nou an janvye e ke machin nan dwe deja demare. E moman ke n ap viv lan, se yon moman difisil. E mwen vrèman rekonesan anvè nou. Nou pa gen nosyon de kisa m pase. E vini la nan ONU reprezante peyi m. E se pa yon rekonesans ke m remèt, m dwe avèk merit mwen, men avèk nou menm. E nou dwe fini avèk le néofascisme nan peyi nou. E nou dwe retounen avèk la demokrasi. E felisitasyon avèk sosyete brezilyèn nan.